Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann sik. Sepandan, nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a, n ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt, fim k ap fèt. Bonjou bonswa tout moun, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou manman penba a ki se Machann Zen Ayiti. Jodi a se madi 17 mas 2020. Se premye gwo bilten enfòmasyon jounen an ki rantre lakay ou kòm dabitid. Gwo pwen k ap domine aktyalite a, jan n te di w li a, Ayiti fè pati 4 peyi nan Karayib la ki poko touche pa nouvo viris Covid 19 la. Pitit fi Frédéric Walky, lè n pale w de Frédéric Walky se youn nan nèg ke lapolis te tire nan tèt yo, misye potko fin mouri li t ap tante pale, ebyen yo te bay misye yon bal nan tèt pitit fi l pral fè ti pale e nou pral gen pou n tande. Genyen anbasad meriken an ak Lafrans ki anile randevou viza imigran ak non imigran. Bandi ak zam touye yon polisye epi yo mete dife sou li. Ayiti, Kowonaviris, bato kwazyè entèdi pou akoste nan pò Ayiti yo, aprè otorite yo te fin anonse ke yo fèmen fwontyè Ayiti ak peyi vwazen nou. Pawòl yo di men aksyon yo pa vrèman poze. M panse ke se tout detay sa yo nou pral devlope pou ou avèk lòt ankò nan bilten enfòmasyon jounen jodi madi 17 mas 2020 an. Bourik chaje pa kanpe, n ap rantre nan gwo pwen k ap domine aktyalite a, jan n te di w li a, donk anpil peyi touche nan mond lan pa nouvo viris kovid 19, sa yo konnen sou non kowonaviris lan, ebyen kòm òganizasyon mondyal sante anonse li, ebyen nouvèl pandemi sa k ap sakaje mond lan depi debi ane 2020 an, prèske tout kontinan, donk se pa prèske non, tout kontinan touche nan mond lan e l deja prezan nan rejyon Karayib yo, donk majè pati nan peyi Karayib yo, yo deja anrejistre 2 nouvo ka, selon dènye estatistik yo, sèlman 4 peyi ki poko afekte jiska jounen jodi 17 mas 2020 an, e peyi ki pi touche se Repiblik Dominikèn, donk genyen Matinik, Giyàn Fransèz, Jamayik, e sèt fwa Ayiti li menm li se yon peyi ki pito nan lis peyi ki plis chanse yo avèk Babad, Il Vyèj Britanik e Turk and Caicos ki poko anrejistre okenn ka sou teritwa yo. Ebyen klasman peyi nan Karayib la ki viktim pa kowonaviris la, Repiblik Dominikèn ranpòte lamayòl avèk 21 ka e yon moun ki mouri. Matinik vini aprè l 15 ka, Giyàn Fransèz 11, Jamayika 10, Antigwa e Babouda 9, Giyana 7, Bèmid 6, Gwadloup 6, Pòtoriko 5, plis 20 lòt ka ki poko konfime. Kiba genyen 4, Trinidad e Tobago genyen 4, Sen Maten genyen 2, Sent Lisi 2, Awouba 2, Kiraso 2, Sen Bart 1, Bahamas 1, Sen Vensan e Grenadin yonn, Il Vyèj Amerikèn yonn, Il Kayiman yonn. Babad poko genyen, Ayiti poko genyen, Il Vyèj Britanik poko genyen, Turk and Caicos poko genyen. Donk Ayiti kouwè l ye la a, match sa a, donk Ayiti poko bezwen mennen nan match sa a, li mèt fini 0 0, donk sa ap ki ap fè Ayiti trè byen, nou konnen sitou popilasyon ayisyèn nan ki pa vrèman, donk otorite yo pa pare, popilasyon an tou li menm li vrèman poko pare pou jan de bagay sa yo, dayè yè. Donk te genyen yon medyasè ki fè yon repòtaj, n ap pale w de Vwadlamerik konsènan donk 2 moun ki poko menm konn sa ki kowona a, pou w ta menm di yo kovid 19, yo p ap konprann anyen menm. Donk se vrèman grav, m panse ke otorite yo nan peyi Dayiti sipoze mobilize yon fason pou yo kapab fè moun yo konprann ki sa k kowona paske jiskaprezan anpil moun pran bagay sa pou gen ayisyen k ap di w sa se politik, se pawòl k ap fèt, yo poko janm kwè nan sa alòske jan bagay sa vini la afòs ke kowona sa ap fè ravaj nan mond lan pèsòn pa epanye. Afè kesyon gwo sipèsta, gwo sta, gwo aktè, prezidan, premye minis, pèsòn pa epanye, tout moun ap mete yo alabri. M panse ke nou menm an Ayiti, li poko rive. Otorite yo sipoze fè tout mwayen posib pou yo kanpe pwopagasyon sa a, pou yo kanpe l, pou yo nou gen posiblite pou yo anpeche l antre nan peyi a. M pa kwè ke si Ayiti fèmen tout pò l, si l di avyon p ap rantre nan peyi a, sa se yon peche l ap ye, m pa kwè sa yo pral di dwa de lòm sesi oubyen dwa de lòm, donk m panse ke sa p ap poze pwoblèm. Meyè solisyon pou gouvènman ayisyen an sove pèp ayisyen an, donk se sa pou yo fè, se kanpe tout vòl k ap rantre ann Ayiti, kite pèp la jan l ye a, sèlman otorize bato oubyen avyon, donk m panse ke se pa bato pi fò pwovizyon alimantè pase, donk kay vwazen Repiblik Dominikèn kite pwovizyon pase, epi tou kite bato k ap pote petwòl, k ap pote yon seri de bagay. Dayè nou poko prè pou jan de bagay sa yo, menm an tan nòmal moun konn ap mouri ann Ayiti pou oksijèn, vwa pou kounye a la ou pral genyen 500 mil moun, ou pral gen 1 milyon moun pou ta bay swen, nan ki lopital ou pral mete yo? Ou konprann? Dayè nou wè kòb Petro Caribe a ki sa l te ka fè, nèg yo gagote kòb Petro Caribe a, alòske Kiba li menm kòb Petro Caribe pa yo a, yo te fè lopital ansanm avè l, yo bati yon pakèt lopital, donk nou menm lakay pa nou, nou te ka osi omwen gon jan nou te ka di nou te ka fè yon ti, nou te ka di omwen nou fè yon ti kal, nou gon ti kal asirans pou nou fè fas avèk kovid 19 la, men sa pa gen posiblite menm. Donk mwen wè otorite yo entèdi yon seri de vòl, yo kite vòl k ap sòti Miami avèk ki kote sa avèk anpil konsiderasyon. M panse ke sa yo, yo pa menm bezwen yo menm, donk cancel tout bagay nèt epi that's it. Ou konprann? Kite peyi a konsa, kite ti pèp la viv jan y ap viv la san ke moun pa bezwen vini enpòte de ka de kovid 19, paske sa ap pi bon. Donk sa a pa gen kesyon de ni fè politik, ni fè sesi, ni fè sela. Meyè solisyon an se fèmen tout kote pou l pa antre menm nan peyi a. Nou wè Repiblik Dominikèn, ki omwen mye prepare pase nou, gade kijan yo sou anpil panik la, nan sèl jou yo te anrejistre, yon sèl tan yo anrejistre 10 nouvo ka. E nou menm kisa n ap fè? Dayè, menm fwontyè a menm otorite nou yo di yo fèmen, fwontyè a pa fèmen, li fèmen men moun yo toujou ap pase, yo pase nan rivyè, lè w gade zòn Dajabón yo pase nan rivyè, yo di ke afè kesyon fèmen fwontyè a sa pa pou yo, yo pase kanmenm anba fil fè y ap vann. Sa vle di ke m panse ke lè otorite yo yo menm yo pran yon mezi pou yo fè yon bagay, fòk yo byen konprann sa ap di an, fòk yo aplike l, se pa chita ap monte nan radyo di w pral fè sa w pa fè l epi l pa aplike vre. Ok, ok, paske deja Ayiti nou pa gen ase de gad militè, nou pa gen, se yon fòs polis nou gen sou teritwa, dayè polisye yo menm tou dènyèman la, donk ki t ap revandike dwa yo pou yon seri de bagay, anpil dezòd fèt, donk e jiska mentnan an Ayiti, Ensekirite a still ap vale teren olye pou n ta konsantre n sou kesyon de preparasyon pou kovid 19, se kidnapin, se bandi k ap tire donk nan tout sa n ap fè nou toujou devan dèyè. Malgre sa, malgre sa, nou gen chans toujou, bagay la poko rantre, m panse ke se moman pou tout moun met tèt ansanm ni opozisyon, ni gouvènman, tout moun nèt an Ayiti, ni sektè prive, Hing hang nan mete l on kote aprè kowona fin pase vibe lan fin pase na rekontinye avèk kesyon pati isit pati lòt bò la son moman tèt ansanm li ye pou evite kowona rantre an Ayiti ok e si bagay sa rantre an Ayiti l ap vrèman grav gen yon enfòmasyon ke m t ap li e ke Le Parisien li menm li fè sòti dayè nou menm nou te ekri yo menm pou nou di yo èske se yo ki fè enfòmasyon sa a sòti. Nou pral li l pou ou selon Le Parisien. Li di, Coronavirus, une résistance variable selon les supports. Nouvelle étude, men sa yo di. Li kapab viv sou bwat katon pandan 24 èdtan. N ap pale w de viris la. Li kapab viv sou bwa 4 jou. Li kapab viv sou plastik 3 jou maksimòm. Li viv dan lè la pandan 3 zèdtan. Ok? Men sa k pi dwòl la, viris la viv dan lè pandan 3 zèdtan. Donk, viris la li menm se pa yon bagay ki vizib e ou p ap ka wè l, se sa k fè yo toujou di w li evidan lè yon moun ap sòti ou ap pran lari sitou nan yon zòn ki a risk pou mete mask. Se vrèman enpòtan. Donk sa nou kapab gon ide de lè w tande moun ap trape bagay sa rapid konsa yon moman w tande konbyen mil moun pran l nan yon sèl jou oubyen nan mwens ke 2 jou ou tande 1000 konbyen moun pran l on kote. Donk li posib pou li dan lè la. Donk antouka li enpòtan pou ke Ayisyen k ap tande, k ap gade videyo sa pou yo kapab pran kesyon kovid 19 la o serye. Pa chita di ke lè nou wè na kwè se Sentoma. Si n ap kontinye, li kapab viv sou asye pandan 3 jou maksimòm. Li kapab viv sou yon vè pandan 5 jou. Donk si yo pa dezenfekte l. Donk m panse ke sa li menm li vrèman enpòtan. Donk ann pran egzanp. Tankou kolera. Lè kolera te vini ann Ayiti, yo te di depi w lave men w, ou pa pran l. Efektivman, moun lave men yo pa pran l. Men sa a, oke, fòk ou lave men w, se trè enpòtan. Men lè w sòti nan lari, se sa k fè yo toujou rekòmande pou moun met mas nan nen yo, ki pou kouvri nen, pou kouvri bouch. Donk, gon pakèt pwosedi pou nou aplike. Pa rete la di w p ap pran l, ou p ap pran l. Donk, toujou lave men w. Lè w nan lari, ou sot nan lari, e si w ap sòti nan lari, donk, li evidan pou mete mas. Ou konprann? Epi tou lè w rantre, lave men w avan w manyen figi w, lave men w avan w manje, lave men w avèk savon, avèk dlo. E pou moun ki gen dout pou kesyon savon, lè w fin lave men w avèk yon savon, depoze savon an, pa gen pyès fason pou viris la li menm li viv ladan l. M panse ke donk li vrèman enpòtan, mwen menm m ap fokis sou kesyon Ayiti e Karayib la paske ki plis pwòch nou, olye m al ban nou statistik de anpil lòt gwo peyi, m panse ke n ap bezwen konnen yo tou. Men, donk, nan moman sa la, li vrèman enpòtan pou n bouste otorite yo, pou n ba yo chalè, pou yo fèmen tout kote pou viris la pa rantre ann Ayiti. N ap kontinye avèk kesyon 3 bandi ke nouvèl la te gaye yè. Genyen 2 nan yo ki sot brake yon moun, yo sot brake moun ki sot pran kòb labank. Alò, se pa yon sèl moun, men gen youn nan yo ki ta sanble se yon chofè moto ke nèg yo te fòse, donk, pou al fè kou a ansanm avèk yo. Se, nou gade videyo a, e pandan misye te atè a, misye t ap eseye eksplike poukisa e ki fè li menm li tonbe nan sa l tonbe a, e san pale, gen yon, m pa konn si se yon polisye, bon, m pa konn si se yon polisye an sivil, paske si n ap gade videyo a byen, n ap wè onbraj moun nan atè a, moun ki ap pale ansanm avè l, li ba l fas la, se pa li k tire l. Sepandan, lòt moun nan ap poze l kesyon, w ap wè gon patnè ki gon bagay blan nan pye l, li parèt epi l baw baw li tire l, li baw li tire nèg la. Ou konprann? M panse ke sa li menm, si w fin tire 2 vòlè, omwen twazyèm sa a, kite l poze l kesyon yon fason pou w ka konnen ki sa k pase. Misye annik ap pale, yo pa menm kite l fin pale, yo blo. M panse sa li menm li pa fè sans. Antouka, nou pral envite w tande donk pitit fi mesye sa a li menm ki tonbe, ke lapolis tire. Se pitit fi Frédéric Walky ki gen, bon, petèt 32 oubyen 46 an, ki se 2 vòlè ki mouri yo ki te fòse misye pou l kondwi yo kote yo prale a. Ebyen, donk yo pa menm tann misye fin pale, bon, yo tire misye. E videyo a ki vrèman vin tounen viral sou tout rezo sosyo yo. Men lapolis poko vrèman pwononse yo ofisyèlman bay limyè sou dosye sa. Donk m pa pale anpil, ban m envite nou tande pitit fi, donk sitwayen sa a ki tonbe anba bal pami 3 vòlè ki t al brake moun ki sot labank. Misye rele Frédéric Walky. Nan ki kondisyon papa w te mouri? Yo nan kanpe nan ri 19 la, men se lè l toujou kanpe l ap fè taksi. Epi kounye a la, kote l kanpe, l ap fè taksi epi gen 2 nèg ki vini, kounye a la yo moute moto a. Pandan yo moute moto a, kounye a la yo di 2 nèg yo di l derate, kounye a la epi yo di konsa, bon m pa konnen ki bò pou m ale pou nou di m derate. Kounye a la epi yo rale zam sou li, pandan yo rale zam sou li a epi la menm yo fè l ale. Kounye a la pandan l ap kouri, l ap kouri ansanm avè moto a. Kounye a epi se moun ki te, mwen menm m pa t la non, se moun ki te la k ap di m. Kounye a la epi yo di konsa, kounye a la yo frennen moto a kounye a tonbe. Moto a tonbe, yo gentan bay yon bal nan do, epi pandan l ap pale, l ap pale li di ke li pa vòlò, men kounye a la epi yo, li pa, epi yo bay yon katouch nan tèt. Èske w wè videyo kote yo bay katouch la? Wi. Lè w gade videyo sa, ki santiman ou wè? Non, lè m ap gade, m pa ka fin gade l paske vin fè ti dèy la. Ki laj papa w te gen? Papa m te gen 32 zan li gen, 32 zan. 32 zan. Depi kilè l nan taksi moto? Li nan taksi lontan, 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 lontan. Nan ki zòn, nan ki blòk li te konn estasyone? Li konn estasyone nan ri 5, nan ri 19. Men tankou wè depi lòtrejou se nan ri 5 li toujou konn kanpe. Akoz li di lari a cho, li ale nan ri 19 la, li fè ti kanpe. Yo ba nou mò a? Wi. Se kadav la ki la? Wi. Ok. Se moun ki bò l ye? Ki jan l rele? Frederick Walky. Frederick Walky? Moun Limonad. Moun Limonad. Se Limonad ou pral avè l? Non. Ok. Pandemi kowonaviris sa li lakoz ke anbasad amerikèn de menm tou anbasad Lafrans nan Pòtoprens anile randevou viza imigran ak non imigran. Anbasad amerikèn ki fè konnen ke yap reprann sèvis yo pa twò lontan men pou kounye a yo pa ka bay yon dat. Yo di ke y ap jwenn plis enfòmasyon sou sit ofisyèl US Embassy an. Bandi ak zam ke yo pa rive idantifye touye nan aprèmidi samdi 14 mas 2020 an yon ajan polis donk yo idantifye sou non James Vertus. James Vertus ki soti nan trantyèm pwomosyon enstitisyon polisyè a. Ebyen donk menm kò James Vertus lan donk bandi yo, yo fin touye misye, yo boule l kareman. Aprè ke yo te fin touye l, yo boule kò a selon sa kèk temwen fè konnen. Donk kèk temwen ki te twouve yo nan zòn anba lavil ki te wè donk bandi ak zam ki t ap ransone moun nan zòn nan, an palan de riveren yo. Polisye a li menm, donk li te apwoche bandi ame yo pou l te poze yo kesyon, donk selon sa temwen yo yo fè konnen, donk se moman sa ke bandi ak zam yo donk vin konnen ke se yon polisye, donk moun k ap poze yo kesyon an ye, donk san ezite yo ouvè kout zam sou li, n ap pale w de ajan James Vertus, yo touye l. E selon Haiti 24, yon medya an liy, yo rapòte ke donk James Vertus se te yon fidèl nan legliz Assemblée de Dieu de Sans Fil ki sitiye nan Pòtoprens. Toujou pou kesyon pwoteksyon an an Ayiti, donk fò n ba w ti nouvèl sa tou, bato kwazyè pa otorize pou akoste an Ayiti pou kesyon evite ke kowona viris rantre nan peyi Dayiti. Desizyon sa ki sòti nan gouvènman ayisyen an, yo fèmen tout pò nan peyi Dayiti, sa ki pèmèt rantre teritwa nasyonal la sèlman bato. Yo pèmèt sèlman bato ki ap transpòte machandiz rantre nan peyi Dayiti. Kesyon kwazyè yo menm yo pa kapab mete, yo pap kapab akoste ke l te Labadi oubyen divès lòt kote ki resevwa bato kwazyè. Donk yo fèmen pò nan peyi a pou limite domaj ki asosye avèk kowonaviris la. Genyen Eric Prévost Junior ki se direktè jeneral Semarnat pandan yon konferans pou laprès yo bay nan sant enfòmasyon pèmanan sou kowonaviris la, bato kwazyè entèdi pou antre nan teritwa ayisyen an. Gouvènman an te deside sepandan pèmèt donk bato komèsyal yo nan waf ayisyen yo, konsidere ke yo pa pote gwo danje pou popilasyon an, men donk bato komèsyal yo, y ap ka vini, y ap ka akoste nan pò yo avèk yon kantite pasaje ki sou ekipaj sa a ki vrèman limite. Enspektè Semarnat, ofisyèl nan ministè sante piblik ayisyen an, pral fè yon tès sou vwayajè sou bato yo, an palan de pèsonèl ki sou bato kago yo, si yo gen yon dokiman ki pwouve ke yo pa, ke yo ka kite yo pase. Donk se sa ke Eric Prévost li menm, Eric Prévost Junior, ki se direktè Semarnat li menm, li fè konnen. Mezi sa a se pwovizwa, epi yo pral modifye selon evolisyon kowonaviris la. Li pral vin pi radikal si yon ka nan kovid 19 la anrejistre nan teritwa ayisyen an. M panse ke se tout detay sa yo ke nou te pote.